Bòbò, mete valiz ou atè kòmè, mete nan lè non, pitit. Zen an twò gou. M oblije mete valiz la atè. M tèlman fatige nan travay sa, depi maten m ap bourike nan travay la, nan plede redi avèk koze bay ti granmoun sa. M pa konn kilè pou m kite travay sa mwen. Bagay la pa fasil non, tout koze, tout M pa konn kilè pou m kite l. Tout travay kounya. Gade bèl valiz Guess ou. Epi, ou pa konnen. Ou pa fè m, ou pa rad Guess tou. Ah, ou konnen. Ou pa gen rad Guess. Mwen yo tou. Antouka, ou pa t janm di m sa. Fò mwen wè valiz mwen, fò tou di sa, m pa okipe w. Konbyen defo sa? An palan de sa, se bagay la m t ap tande nan machin nan. Sa n ap fè an palan de kat la? Kat tikè yo? Tikè yo. Bon, ou konnen la, kòman m ap fè? M byen di w sista, m pa gen lòt zanmi non. M pa konnen kisa n ap fè. N ap chache yon moun pou nou ta bay. Nou prale a nou de. Sa w panse? A nou de. Mwen menm la ou va mete m. Bonswa. Oh. Bonswa. Konsa menm, Malaïka w antre nan pawòl moun, ou pa menm konn kisa n ap pale menm w annik M pa bezwen konnen kisa ke n ap pale non. Moun ap pale de kat. Ebyen se jan de edikasyon sa w manmi ba nou? Ok, ok, sorry. Gadon koze mesye. Mesye, m pa gen pwoblèm non. Nou chwazi pran plezi, nou pran plezi. Men ale Dubai, en en. Pandansetan, ki kote nou soti? Nou sot Ayiti. Wi. La nou fèt. Wi. La tout zantray nou ye. Yes. E se si jounen jodi a, si genyen yon swadizan yo di, yo rele yo gang, yo rele yo tout non ke w ta ba yo, men, kot ankadreman yo? E anpil Ayisyen gen sa pou defo. Yn fwa ke l pap travay nan leta, li pap travay. E se pa sa l ye. Men on nèg ki gen lajan ka vin envesti, l ap pran plezi, pandan l ap pran plezi, men 25 moun, mil lòt moun, zanmi l ap pran plezi nan lajan ke l ap depanse a. Antouka, m pa konnen, sa se sa nou wè. Bon, m pa konnen, m pa òdone nou, m konseye nou. Monchè, si se te mwen, se Ayiti m ta prale wi. Se Ayiti m ta prale si se te mwen. E pwoblèm kidnapin nan, atis? Ki pwoblèm kidnapin nan? Gade, anpil Ayisyen met nan tèt yo, Pòtoprens se Ayiti. Pòtoprens pa Ayiti. Mèsi. Pòtoprens pa Ayiti. Ayiti rele Ayiti. Ayiti gen anpil lòt peyi ladan l, moun ap byen viv. E se si Ayiti pa t bon, monchè, nou pa t ap gen moun ki ret Ayiti ankò. Bòs. E tout gwo nèg yo, poukisa gwo nèg yo pa kite Ayiti? An palan de sa, ou pa fè anyen kite pou nou, Malaïka? Bon, m pa t panse w t ap vini bonè konsa. Se pou sa ke m pa fè anyen kite pou ou. Se sa m konnen, paresez pa gen pase w. Woy. Bon, pandan ti sò la di konsa, li bezwen, l ap pran youn nan tikè yo. Nou toujou gen youn ankò. Wi, fò se kat tikè yo ye. Nou gen kounye a nou twa. An pasan, kòm se kat tikè ke li ye. So, ban m lòt la, m a ba zanmi m nan youn. Oh, gon zanmi, ou ta vle ale tou? Wi. Oh, li di l gon zanmi wi. Oh oh. Avè m l ap pale oubyen se avè w l ap pale Malaïka? Avè nou toulede. Paske m pa ka konprann, paske w annik konsa, w annik antre nan afè nou epi tou ou menm m bezwen kat pou mennen. Ki jan de zanmi w ap mennen konsa? On zanmi! Men ki zanmi? On zanmi, ok. Men ki zanmi? On zanmi lekòl mwen. Ou poko janm reponn mwen. On zanmi lekòl mwen. Zanmi lekòl. Men ki jan de zanmi? Fi ou gason? Gason. Se sa k te rete a. Gason wi. Gason menm. Ti sè gen zanmi gason wi. E bon pou mwen. Alò ou pa janm konnen kisa l ap regle lè l al lekòl. Ah, mande. Ou pa janm konnen non. Li ta yon ti zanmi konsa, e pa yon zanmi, sa w konprann nan. Mwen kwè, paske jan manman Laïka ye nan kay sa la pitit, tout la sent jounen se yon telefòn, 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 fòk mwen veye. Fòk mwen veye, paske m pap pran sa nan men l menm, menm, menm. Paske manmi m pa menm gen tan menm pou l voye je. Wi, yon zanmi, pa ka kite l konsa. W ap pale avè l aprè w mande l ki sòt de zanmi. Antouka madanm, m pa nan men ankenn gason nan pwogram sa. Pwogram sa se sèlman fi k ap fè l. Men non, nou pa nan gason. Non, kòm nou te, m t ap koute sa l t ap di, m panse se kèk lòt. Bon, m pa konnen Mina, li se yon timoun. M pa kwè nan pwogram sa, li pa bon pou li. Nou bezwen de lòt bon medam, de limena menm jan avè nou, men Malaïka se yon timoun li ye. Vwala, kounye a m vin mare pye m avèk yon timoun. Bagay limena, pwogram limena nou pral regle sèlman paske m pa pral pran kenn gason pou kraze pwogram. Gwo 3 ap gade m la la. Tèt chaje, tèt chaje. M poko wè ki moun m ta pran la non. Antouka n ap gade, m poko wè. Mwen bezwen Ou men antouka chache yon moun, mwen m ap chache yon lòt kanmenm. Bon ou konnen non si kòlèg travay mwen yo prale paske jan m wè yo ye la yo pa yo manke zuzu paske mwen m pa pral mache ankenn egare dèyè mwen menm se e moun tou limen paske pwogram sa m pap rate l menm. M te sele konsa m pa panse m ta pran ti kè non. Ou pa janm konnen lavi se chans. Jan m te anvi fè yon bagay, jan m te anvi fè yon ti pwogram travay kanmenm. E m pa, e tout la sent jounen w la yon emisyon, emisyon, emisyon. Antouka si w pa t tande emisyon sa. Oh pitit! Menm si mwen m pa t ap janm jwenn li paske m pa vle tande bagay radyo sa tout la sent jounen yon pakèt bann moun k ap plede yon pakèt bann bagay y ap di nan radyo a mwen bagay sa jan de bagay sa pa enterese m mwen menm. Ah pitit se pa Jezi ki te voye m rele radyo a jodi a se Bondye. Ebyen mesye, antouka mwen m konseye nou, m pa konnen. Ebyen, mesye Ayiti li ye wi. Fò n ta ogmante fòs sekirite nou, fò n gentan rele bakòp anba. Jiskaprezan, menm si nou fò ogmante fòs sekirite nou, lajan nou, n ap depanse l e n ap bwè, n ap fè tout sa n gen pou fè, epi apre nou vin la. Lakay, yes. Nou vin lakay rete, lakay. Randevou kase, Ayiti, Ayiti. Mesye, wè sa misye di la, bon m pa t menm panse sa. M pa t menm panse a sa. Ayiti, mesye. Wè Ayiti la, direksyon o bòy tèt dwat. Wè si nou rive o bòy, mesye, m ap ban nou manti, n ap byen pase. Men se pi bon Dubaï la sa menm wi. Lakay nou o bòy, nou fè tout sa pou n fè. Nou pral o bòy, men nou pral sou plaj la la. Epi nou byen pase. N ap pran bot nou rete anba nan ti zile a. Case close man, case close man, case close man. Ebyen mesye, li pa lòt kote. Ayiti! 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 An palan de sa sister, ou t al tcheke kat yo? Ah! W ap pale afè pitit ke yo? Pitit ke sa yo nou menm lontan. An men te fò pa pare. E lòt semèn wi. Ki nan lòt semèn nan? Ou pa menm di mwen ou al chèche tikè yo epi nou pa menm mete m okouran menm e tout tan n ap pale de tou epi nou pa menm. Non, se gentan nou te osito m al pran tikè yo se lòt semèn. N ap prepare pou n ale la. An poko pare. M pa renmen sa w fè m nan. Chak jou n ap pale epi ou pa menm sonje pou di m sa. Bon, kòman w konnen paske se de lòt semèn. E sa ou pa e sa. Bon nan bon nan solèy sa. E sa ou pa ta janm ka di. Solèy sa menm konnen la la m ap deplase m ap deplase. Anyway, kòm mwen pap nan vwayaj la, so m ap kontinye plase m. Kounye an jalouzi pran la. Oh, mwen pap nan vwayaj la, so m pa ka tande konvèsasyon nou an. Epi tou, ou te nan panse m, kòmsi ou te santi se sa m ta pral di. M ta pral di pou fè yon ti deplase wi, kòmsi ou te konnen wi. Wa bon non ou menm nan. Men madanm ann ale non, solèy la cho, ann tou al fè yon ti chita pandan mayo ale. Ann al fè yon ti chita madanm. Hello. Oh ya deja vini? Oh deja rive? Ok. M wè w wi. Ok. Ok. Ok, bye. Mande sa sister, depi sou devan m kòmanse al shopping nan. Nou te sipoze fè sa deja, nou pa moun konn nou te fè sa pou prepare deja, paske pou dat sa nou te tout sa yo t ap vini an, pou di nou poko shopping toujou. Ou te janm di sa. Chak lè n ap pale ou pa janm di m anyen, ou pa menm di konsa ou ka al chèche bagay yo chita la, yon sèl bagay, yon sèl bagay, yon sèl bagay. Mwen menm se kon shopping, e de fwa pa pa fè. E pou m te di w la, ti kè w te nan menm nan mwen m te gentan pare. Mwen menm panse ou menm ou pare deja. M pako pare, depi si te shopping bonè, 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 bonè pou m al shopping. Bon, kouman pou sa bon, kot ti sò la pou dat li di l al mache la m pa wè l. Si w pa fè m sonje m bliye l wi. Paske w konnen m abitye mache pou kò mwen, m manke bliye, m manke dòmi deyò. Bon, men w ap bay zen. Men sa n ap fè la, ann ale, ann al chèche l. Sa w panse? Yeah, men gad kote nou pale. Chaje. Ayika sa kòmanse fè tèt mwen cho. Malou, vini m pale w. Oh, m ap vini, ok. Mwen te gen randevou ak ti zanmi sa. Non, se wè m wè l nan pak la, men m pa. Ou wè l nan pak la? Men sa k fè w pa t ka rete ansanm avèk yon lòt epi tankou w deplase a? Men, m ap fè yon bagay ki enpòtan, so m pa ka rantre nan konvèsasyon nou an. Monchè, wi. Ou pa jalouz, ou genlè pa wè kijan l vini, vin abiye nan pak la. Lè Malou rete sa, m pa menm wè l non, lè l lè se konsa l abiye pou l vin nan. Men fò kite l ras kò l tou. Se sa, 18 an m genyen wi. M pa ka pa fè jalouzi paske se nou 2 a sèlman k ap viv nan kay. N ap prale kounye a la? Nou prale. Ann al pale, n a fin pale sa lakay. Ok. E, sa se lè misye kanpe la. An di, tonton, bon, gade li byen. Jèn sa se Lucie. Ebyen, bon bagay. Depi w wè Lucie vin la, bon bagay. Si e pa kèk zen l vin ban mwen, se bon bagay kanmenm, paske Lucie pa konn vin la konsa. Enben, bon, gade pi byen. Yeah, se Lucie menm, Lucie menm li ye. Tann mwen. Ban m tann li pou m wè sa l gen.